Le 4 février 2019, nou menm Ayisyen, nou trete dènye ka kolera ki te gen nan peyi Dayiti. Kolera, maladi sòlda minista te antre avè l nan peyi nou an. Se vre, te gen èd entènasyonal. Men, se sitou nou menm, Ayisyen, òganizasyon sosyal, ministè sante piblik, doktè, enfimyè, oksilyè, fanmi, zanmi, bon vwazinaj ki kwape kolera nan peyi isit. Se pa t yon ti bagay. Fò w te gen fòs mantal pou w te mennen lit sa a tankou jan nou menm nou arive mennen l lan avèk peu de moyens. 20 mas 2020 an la, prezidan peyi a, Jovenel Moïse, anonse genyen 2 ka kowonaviris. Kowonaviris pi rèd ke kolera. Ou sòti al chèche lavi, se detwi w detwi lavi. Ou ret lakay ou pou maladi a pa vin jwenn ou, ebyen, ou ka mouri grangou. Èske nou kapab, nan peyi isit, nan peyi Dayiti, aksepte, si se pa piga seren, se zo pwazon pwason foufou pou nou pran? Donk, pyon an kochon, n ap mouri kanmenm? Dyagonal sa a pa posib. Kowonaviris la pote 2 lanmò. Li pote lanmò 2 je fèmen e 2 pye devan al nan simtyè. Li pote lanmò sosyal. Lanmò 2 je fèmen, 2 pye devan al nan simtyè an, genyen yon pakèt konsèy ki bay. Men nou ta ajoute, anplis de lave men, pa mete men nan zye, nan nen, nan bouch, pa bay lamen, pa bay akolad, pa etènye sou moun, fò nou gen yon distans 1 mèt omwen, donk pou nou evite postiyon, natirèlman, gen lòt bagay ankò. E lòt bagay yo, se Leta k pou fè yo. Leta, gouvènman an, egzekitif la, ki sa l gen pou l fè? Gon pakèt enfektyològ, epidemyolojis, espesyalis sante piblik, byolojis, envite yo vin konplete ekip la. Nan sa nou ye la a, nou pa kapab pran bon jwè mete yo chita sou ban. Byen si, p ap gen lajan k ap janm kapab jistifye ke doktè yo, enfimyè yo, oksilyè yo pran tout risk sa a y ap pran yo. Leta, an nou ba yo on ti plezi pou yo konnen y ap touche mye. Y ap touche selon travay yo fè a, selon enpòtans yo genyen nan sove vi. Nan lanmò sosyal la, tout travayè jounalye pa gen travay pou yo fè ankò. Alòs, ki remèd? Fòk Leta raple pwopriyetè dizin yo, pwopriyetè faktori, kèlkeswa travay la, atik 112 Kòd di travay la. Lè se arete prezidansyèl ki mete moun nan chomaj teknik, yo dwe peye yo entegralman lajan yo, se kòmsi yo t ap travay toujou. Se Leta k konnen, se gouvènman an k konnen kisa li pral di avèk antreprenè yo. Fòk moun yo touche. Nou kapab, si nou mete tèt nou ansanm tout bon vre, pou nou pa nan mache nwa, men tou pou Leta pa nan fè wòklò avèk bezwen pèp la. Pou Leta jenere, pou Leta defann enterè pèp la. Pèp la ap tann tout angajman sa yo pou Leta ede tout moun pase kap sa a ke yo rele kowonaviris la.